Bonswa tout fanatik Jenny Queen and Strong, tout fanatik Esther Alexa e Ricardo Nelson. E jodi a nou vin fè yon ti brèf pale ansanm avèk nou paske gen anpil moun k ap plenyen sou rezo a le fèt ke yo pa jwenn feyton nou yo. E nou vle di nou ke se pa fòt nou si nou pa jwenn feyton, se paske nou te gen yon vwayaj nou te oblije fè. Aktyèlman la nou pa Ayiti, men nou gen pou nou retounen trè byento. Gen anpil moun k ap plenyen pou Fanm San Memwa, pou Escort Girl, avèk lòt pwojè m konn lage sou chanèl mwen avèk sou chanèl Jenny an. Ebyen nou pral jwenn feyton sa yo, sitou Fanm San Memwa. N ap jwenn li 2 avril. Rete branche, nou mèt kòmanse fè bagay la mache pou nou, dakò? Pa fache avè m fanatik mwen yo, nou konnen m renmen nou anpil, pa fache, pa fache, se pa fòt mwen ki fè m pa lage feyton an, men yon ti pasyans. Rete branche paske pral gen vlog, pral gen bèl bagay. Pral gen vlog, pral gen bèl bagay. Bonjou bonswa tout moun sa pa depan de lè wap gade video sa jodi a nou vini avèk yon nouvo video pou ou video ke nou pral pote pou ou jodi a se konsènan Jenny Queen avèk Ricardo Nelson ebyen mesye dam sa yo nou konnen ki te fè yon vwayaj ebyen sa fè anpil ti pale fè konnen ke se pwoblèm mesye dam yo genyen yo mete Strong deyò yon pakèt tèt chaje yon pakèt bagay te pale. Sou rezo yo ebyen medam yo nou wè ki fè bèl ebyen wè yo yo pa gen oken pwoblèm yo fè mayo yo òganize yon pakèt bèl pwojè pandan ke yo te vwayaje ansanm yo tap planifye vi yo epi moun pa bò isi tap lage koze sou rezo a ebyen sa pa fè mesye dam sa yo ni cho ni frèt si nou genyen koup Fedlion an kap byen mache ebyen. Koup Jenny Queen e Ricardo Nelson nan de lòt kote ap fè pale de li. 2 koup sa yo nou konnen ki vrèman misterye sou rezo sosyal yo. Men medam sa yo ebyen m te pote sa pou nou fè nou konnen medam yo pa mesye dam yo pa gen anyen se jis se plezi yo yap pran. Ret branche pou tout enfo sou chanèl la.